defann pou nou ta jwenn, m pa konnen, m pa ka di nou. Sa k pase? Kaka m te vini. Nèg la fin gen randevou avèk nèg la a 4 è, e prèske 5 è nou pa janm ka jwenn, e w ap wè li pa ka pran telefòn nan men. Gade wè, gade kounya l ap vini, kounya l ap vini. Age m ap Dat m ap di w la, m panse ke gen deja dat. Nan lari a m te ye menm. Nan lari w te ye. Nan lari a nan boul vès wi kouzen. M konn kò ba yo, men m konn ba yo, men dat m ap di w la, lè 4 è. Se pa fòt mwen, lari an boul vès nèg polis sèke lari a baz, moun pa ka moute, moun pa ka desann baz, m oblije wi m jwe anvan m rive la wi zanmi m. Bon pwoblèm sa ye men nou vye peyi fòk vin peyi men sa vin bare men. Blokis bloke peyi pou nan men. An bon konnen se nou yo pa vle wè bòs. On lè Bondye ap ban nou yon ti souf avè yo n ap kite peyi yo pou yo wi baz. Zanmi pa eskize m anvan n ale pi lwen zanmi. Kot dat malè sa fè w pa janm di m moun ki bò w ye non. Bon konn nèg ki bò m ye nèg okap aprè nèg okap ou konnen m ye nèg ki kote konnen m ye. Nèg okap ou ye baz. Ah zanmi pou de mwen nèg Gonayiv mwen ye wi baz. Bon nèg ap mache. Ah monchè non si nou alèz an nou rete alèz. Bagay vòlè a m pa ladan l. Nou pa riske la. Ah ben ok baz. M jis di sa wi. E poutan baz, pandan wap pale de nèg moun okap la menm, ou pa konn lè m gen yon ti dam m ansanm avèl, konn al di m se moun okap li ye, m di se vre, m di anben si se moun okap li ye dja, m mande manzè fè yon soti, Li pa dakò. Konn al nan yon ti restoran, ou konprann, pou n al manje, non li asèpte. Konn al di, lè manzè yo di moun okap se moun ki eklerez anpil, ou konprann. Kounye a, m pran, m di l anben n ap fè yon soti, n ap pral nan yon ti restoran, yon bagay pou n al fè yon ti enjoy nou. Kounye a, e lè m rive, e sa kote k pase? Tande, m di manzè chwazi yon bagay pou fè yo fè yon pla pote pou li. Kounye a, ou konn sa manzè mande? Manzè di konsa pou yo pote yon plat veritab pou li. Adje! On plat veritab pou li, on plat veritab avèk aranfò on moso zaboka. Yo, banm baw, banm diw. Wè jan de moun sa, se sa kal li pa vle ou fè plis depans menm. Jis pou l paske w pa konn sa moun nan renmen menm. Ah, on moun Gonayiv pap fè sa non baz. On fanm Gonayiv pap fè sa menm. Fò pa teni kont bagay konsa. Pa vle fò plis fè plis defisi menm. Se pa plis defisi, si m envite w soti m di w na pral yon kote nan yon restoran na pral manje, w ap mande yon bagay. Èske w panse kòmsi Si se yon moun ki te vin pou te gaspiye w e sa l t ap di w? Ah se pa gaspiye banm di w bagay men se yon wont li fè m pran wi baz. Lè manzè mande sa baz m met 2 men nan tèt tèlman m sezi wi. On plat veritab avèk aransò on moso zaboka. Ou wè se yon bagay ki fè sans? Yon restoran ou parèt? M pa konnen paske m pa konnen. Non monchè moun okap pa eklere monchè. Non moun okap pa eklere baz, moun okap pa eklere. Fò di sa tou laplipa ladan yo. Non si m di laplipa se mèt koze a mwen osi. Non, m pa rezote lè bagay bon, si m envite l soti, li pa dwe mande w kat veritab, ou konprann, avèk aransò yon moso zaboka. Sa m di deja, li pa p fè plis defisi menm. Se sa l gen pou. On fanm Gonayiv p ap fè sa. On fanm Gonayiv p ap fè sa kouzen. Ou konprann? A gen pwoblèm mesye. E poutan jodi a gen nan pa konnen kòman lari a te ye la. Depi maten jodi dimanch lan, imigrasyon bare. Bare, bare anwo anba mesye, nou pa ka soti menm non. Mezanmi. Ey, tèt chaje. Sa ye la mesye? Nou pa la. Zanmi m nan. Nou anfòm wi menn. Pou dat nou pa wè. Nou gen pli tan nou pa wè wi mesye. M ka fon ti chita bò kote nou mesye? Ou pa wi baz, ou ka chita. Banm fon ti chita bò kote nou mesye. Eske nou gen lontan nou pa wè? Nan mitan si gon kouri pou m ale paske nou la se veye n ap fè anwo n ap fè anba baz. Paske lari a pa bon menm menm. Monchè nan fèt m prale la wi menn. Ou pa konnen Ariel Henry ale? Nan ki fèt? Fèt Ariel monchè Ariel ale. Ariel ale kibò? Gad Ariel ale wi baz. Nan fèt m prale la menn. Si w pat vin parèt la frèm si misye pat zanmi w te papa m ta prale papa. Sa gen oh paske Ariel ale ya. Kouzen. Mwen nan dechoukay tou. Kouzen. Banm di w bagay misye di Ariel ale Ariel poko prale non li fin CDI a deja. Mwen nan dechoukay. Nan dechoukay. Kouzen banm di w bagay. Gen yon jan w wè yon nèg fèt fòm tèt li depi an parèt li nan fòm tèt li ou deja wè li pa bezwen di w kisa l ye. Ansyen vòlè wi ansyen makout wi. Li pa deja di w kisa l ye baz. Nan fèt. Wè si gen lapolis baz. Si lapolis ta fè travay li, ta sipoze pran pil kout bwa. Ou pa te ap di bwa kale. Ou pa touye baz. Ou pa touye. Ou pa nan dechoukay di nan fèt. Eske, banm di w bagay, banm di w bagay. Zanmi, eske yo te ba w kat pou al nan fèt la? Yo ba w kat? Kat envitasyon. Nan vodou. Mesye, tande, ban m pale, ban m, kanmè. Yo pa bezwen ban m kat may nan fèt Ariel, paske on peyi ap degrengole konsa, pou Ariel t ale, se nou tout, se branch bwa pou nou ta pran pou n ta fè fèt wi papa. Ok. Pou Ariel kale menm. Ok, se sa l ye. Bwa kale. Bwa kale, li nan.